tòti madanm, w ap tou ret la wi. Si se mari w ki yon tòti madanm, l ap ret la wi. Nou menm isi a ti madanm, nou travay. Nou travay pou moun bò isi a. Ou wè sa m di w la? E w ap bay yon ti bagay devan. Apre, w ap pote manman lajan vini bò isi a. E si w ti madanm, nou fin travay pou ou ti madanm. Lajan an pa vini ti madanm, ni ou ni mari a. N ap ret bò isi a wi. Isi a sa k antre pa soti. Ok ti madanm. Sa vle di ou vle pou mari w rete pou sèl ou menm. Pou mari w pa nan banbòch. Ou pral jwenn sa ti madanm. Ok. Ok ti madanm. Kenbe bagay sa. Kòman misye rele ti madanm? Misye rele Jimmy. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. O non de sa m pa wè yo, ak ginen yo, ogou feray, m ap rele nou la. Jimmy pral bò isi a la. Kounya la menm kote Jimmy ye a. Jimmy pral antre bò isi a. Ay, bay moun ti madanm. Bay moun menm. Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab. Hey! Jimmy, m rele w la jodi a. M ap mete w. Hey! Mare Jimmy isi a la. Jimmy! Apati de jodi a. Hey! Ou la! Ti madanm. Gade ti madanm. Ou prale. Ou pa gad dèyè. Epi apre, w ap wè sa k ap tonbe isi a. Ti konpayèl, m wè manman w fèb wi. Manman w fèb anpil. Ay, ale. Mwen ale soti, pa gad dèyè. Ti madanm, apre ou pral wè sa k mwen menm nan. Mwen kraze fwaye ou pral wè sa k mwen menm nan. Soti ti madanm. Fèt ale. Di chwal la konsa. Di chwal la konsa, fèt atansyon. Gen moun mal dèyè l. Fèt atansyon. Tout bagay ap regle. Di l li pa bezwen pè. Ok. Dakò. Ale. Ye! La la fè chalè. Fè anpil chalè. Ay. Sòti la. Ja nou prèske rive la wi menn. M pral mennen w kote kouzen w la te di m m te mete w la, li te esplike m kote m te mete w, m pral mennen w la. Ah, byen ok. Ay, m gentan gen twòp tan ap mache la. Ja ou prèske rive, m pral mennen w la menn. Byen ok. Ja. M ale. Travay m ap travay. Peyi a bèl vre. Ah, gade! A gen lari sa. E ou pa vin se vini an. Di m sa k pase non men, di m sa k ap fèt non men. bouzen, ah, ba yo myèl. Ah, bon, mwen di mwen figi w fennen vre, mwen fè yon tè kwa tè mayi, man. Ba djòlè, vre, gen manje, men nou pral babil anndan manje, papa. Ah, byen, ok, mèsi anpil, wi. Pa jwe non, pa jwe non, bon, oh, mete se a la non. N ap pale mo bay kouzen, ban m kouzen m nan men, men. Adje. Min sa ka fèt nan tout Ayiti a. Ok. Ah, yo pa bon menm Ayiti, grangou ap touye moun. Sa yo nan men voye kòb pou ou vini, vini, ah, kouzen, l ap vini, m pral tout ti bagay mwen yo nèt pou m te vini, kouzen. Ah, granmoun, m ap vini, men nan ba plen ti kile, bon, m pa te gen valiz bò isi. Ay, men manje sa, ay, ay. Tout sa pou. Ah, ah, yo pa bon, ti kele, Prèske pou rive, kouzen. Kouzen, ann fè ti kanpe m bouke. Ann ale, kouzen, ou pa t pou rive, kouzen. Ah. Ah, monchè, bon, Ayiti pi lwen sot Ayiti, epi, ah, monchè, Ayiti, 3 mwa m ap mache nan wout, men. An nou prèt pou rive, kouzen. N ale. Ok, ya. Anyen poko ka mache. Mwen m deside la jodi a la pou m fè gran pale avèk mari m pou m konn kisa l deside, kisa l ap fè nan ka sa. Oh, bagay sa, li di pou mwen anpil. Bonswa cheri. Bonswa papi. Bonswa. Kòman w ye? Byen. Bon, apa depi avan yè m pa janm wè w. Sa k pase konsa? Di m. An, ou plis renmen yon fi deyò ke madanm ou? Madanm, ou pale twòp nan tèt mwen. Ou pale twòp nan tèt mwen, madanm. M pa ka dakò. Sa k ap pase w konsa? A tout pale, se lòt fi m gen sou. Eh. Pa fè m bagay sa, m di w. Pa fè m bagay konsa. Bon, m ap pale ansanm avè w la, yon telefòn, yon telefòn, telefòn, telefòn sa, sa l ye menm? Di m! Oh my God! Ou pa menm kite anyen nan kay la pou timoun yo manje anyen, ou nik la w ap mache, boboche, se sa ki pi nesesè pou ou. Depi maten m ap tcheke misye la, rele misye, bèdè rele misye, m pa janm ka wè misye menn. M pa konn kot misye staff menn. Banm tcheke misye mwen ankò menn si misye sou lari an la menn. M pa konn kote misye antre. Lè w gade lakay kèk ti fanmi el sere. Nèg sa w renmen fanm pase ki menn. Nèg yo so okipe l ban mwen patnè m. Tèt chaje patnè m, tèt chaje. E misye konn kisa n pral regle. Wè sa m di w lan la. E m pap pèdi kou sa pou pèsòn la menm. Pèsòn pap pèdi kou sa pou li la. Misye menm. Son okipe. Pakèt bagay la menm. Hello bòs la, sa k gen la? Ou konn kote w ap jwenn mwen wi menn. Sou palke a m poste la wi. Sou palke a m poste la patnè m. Ya. Mwen jwenn mwen tou pre, tou pre kyòs la la w ap jwenn mwen la menn. E la m poste patnè m. Ebyen pa gen pwoblèm pyès non m ap tann ou la. Fè sa touswit wi patnè m. Ou konn mouvman bras pa konn nan pèdi tan menn. Si w wè w nan pèdi tan, ou k ap ret dèyè menn. M tou di w sa k ap fèt la menn. Dakò. Ya, m ap tann ou, fè rapid patnè m. Sèlman site a ki gen gang vre. E pa sèlman kafou a ki gen gang vre. Sosyete nan gang a tou lè nivo. Sosyete nan gang a tou lè nivo. Gang a tou lè nivo. Sosyete nan gang a tou lè nivo. Non m pap ka konte konbyen gang ki genyen si m ta rive nan paleman. Plede piye kès leta pase pèp nan kaka y ap fizi. Sa gen la fache bon dat map tann ou la menn bèbè rele w la m pa janm ka jwenn ou menn sa gen la m ka kontwole lari a menn bon ou konnen lari a se pa nou fò nou chache lari a wè sa m di w la. Ebyen jan m konprann nan la ou pot pou mwen la si w pa brase lari a la ba yo fèt menn. Ou konnen depi w pa la m manke w anpil paske bagay sa yo se ou konnen se mwen avè w ki pou met may la ou konprann m pa ka fè l pou kò m ou konprann paske gen madan fòkè nan lari a depi m mal kole y ap plat mwen menn se mwen renmen lè bò kote w patnè m p ap ba w manti jere m nan fason ke m bezwen l lan. Ebyen bon m rele w la, ban m esplike w poukisa m rele w la menm. Di m non, esplike m non. M rele w la, se si w ka konprann ou, wè sa m di w la gon bras nou pral fè la patnè m, sa se yon bagay sanmank. Wè sa m di w la, paske m renmen vire avè w. Paske w se yon blòdè street ou ye, wè sa m di w la. Monchè, bon, tcheke m monchè, bon ou konnen. Non, ba Ok, dakò, ou ka pale, m ap tande w, m ap tande w m di w. Ou ka pale, m ap tande w. Mwen menm ou pa ban m pale? ka fè, sa l ka fè? Chè, se li m gen nan pòch mwen. Li pa ka fè anyen. Bebe, se li m gen nan pòch mwen. Ou konn sa. Li pa ka fè anyen. Ou pa, sa w ap jennen m konsa, madam? Ou la w ap banboche nan lari epi 50 goud, sa 50 goud ka fè? Mwen m di w pa tounen di m bagay sa ankò. Èske se w, èske se w k voye m banboche pou w? Pa di m bagay sa ankò m di w. Wa ou santi ou wè, ou banm tèt fè mal a pawòl sa yo. Aprè jodi wè menn. Pa, bagay sa pa m di w pa di m li ankò. Kòman pou m pa di w li a? E pa ou menm, e pa ou menm. Kòman vi w ale a Jimmy? Di m. Bonswa cheri, kouman ou ye? Mwen fine, mwen la. M pa panse mwen pase, ou konnen ke mwen poze kèk kesyon, men mwen pa bèl timoun, men mwen pa panse ke ou konnen gen defwa m wè w, defwa m wè w, an nou ti, m pa santi m alèz, ou wè jan m di w la, e de chak fwa, de chak fwa ke m wè w, ou fè santiman m vin grandi pou ou, m konnen. M te vle jwenn ou, m kapab esplike w kòman ke m santi m pou ou. Ou konprann sa m di w la? Bon Jimmy, ou pa gen rezon pou w di pou w renmen m. Paske fò konnen mwen menm a madanm ou e de bon zanmi nou ye. Cheri a ban m di w. Non, sa pa posib. Koute, eskize m, eskize m. Ou ka di m ou renmen m paske se yon fi m ye. Men fò konnen mwen menm a madanm ou nou zanmi. Pela, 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 eskize, eskize, eskize. Pa gen rezon pou w pale ansanm avè m. Ok, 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 ban m di w, ban m di w, ban m di w. Ki madanm w ap pale m la, cheri? Non, ou gen madanm, ou gen pitit, Jimmy. Fòk ou jere fwaye w. Dayè mwen menm konnen m son fi ou ka renmen m, men non, paske m bon zanmi avèk madanm ou, kòman m pral santi m pou mwen m zanmi avèk madanm ou, tout istwa madanm ou se mwen menm, tout bagay dyalòg madanm ou se mwen menm, epi jounen jodi a se avè m pou w bezwen koze non, Jimmy non. Chè m di w bagay tande, w ap timoun tankou w tande, I love you baby yeah. Tout sa w ap di m yo Jimmy, e non, yo pase nan zòrèy sa, yo soti nan zòrèy sa, paske mwen avèk madanm ou nou twò bon zanmi ok. Ok. Bye. Ok, bye bye. Kòman ou ye kòkòt? Mwen byen cheri. Chita non. Sa k regle menm? M la cheri, mwen m pa janm wè w m pase wè. Gen pwoblèm pitit pwoblèm, gen pwoblèm. Ki jan de pwoblèm ou gen? Oh mari m ap ban m pwoblèm. Ou sa gen pwoblèm nan? Koko. Gade pitit, nan moman sa mwen pa konn sa k pase ankò. Ou pa ka jwenn gason, tout jounen w ap kriye pou gason, e sa k fè sa? Paske m renmen mari m. Ou renmen mari w? Oh oh. Ou wè si se te mwen ou menm nan moman sa, m t ap reflechi ankò pou m di w konn gade eta w vin ye, gade eta zo kou w, ou pa jan lèd. Si se te mwen ou menm m t ap poze tèt mwen kesyon. Lè nèg nan lari a, e poukisa w ap mache kriye pou yon gason an? Men nèg nan lari a, se vre. Men imajine w mari m gen 3 pitit ansanm avè l. 3 defò. Pitit, m di w pandan setan ban m di w, pitit m te fè yon bagay makalankan, ansent lan, Nèg la lage m nan lari a. E ki bagay w lage w nan lari a pitit? Pale, pale. Pitit makalankan. Men parapò jan mari m te ye m wè l on jan on lòt jan. E mwen vle pou mari m tounen avè m. Oubyen tou, m pral retounen ankò. Retounen ki bò? Ou pa panse nèg sa e lajan l ap manje? Li p ap manje lajan m paske m bezwen mari m. Li bezwen mari m. Fè sa w ap nan lide w la, mwen si te ou menm m pa t ap janm al bay fi lajan m pou sa, ok. Non, fò m ka ale, pitit mwen yo. Hein, kisa pou m fè nan ka sa? Tankou gason k ap pran fi. Yo okipe fi an, bay fi an tout sa yo gen bezwen. Nèg lan vire l ale, fi an fè tout sa k posib pou l okipe pitit li. E ou menm ou chita w ap mache kriye pou yon gason. Ou pa wè eta w vin ye? Ou pa wè eta w? Ebyen, mari m, fò l tounen nan vi m. Mwen si se te mwen ou menm lajan ta pral ka ba w kò m te bay pitit mwen manje deyò. Ah, pa pale m anpil pitit, ban m al met bagay sou mwen, pa pale anpil. Bye! Ou wè sa l fè? L ap pale ansanm avè m wi, li leve l vire l ale. M pa gen pwoblèm ansanm avè l non, m konn kisa m ap fè pou li. Tout lasent jounen w vin kay moun lan, l ap pede pale on pakèt istwa, ot ke mari l kite l, mari l pa sesi, mari l pa sela. Mwen m pa ka nan istwa sa yo ansanm avè manzè ankò. M santi m mabout. Manzè prèske fè tèt mwen pati. Tout lasent jounen, on istwa de mari, pa sesi, pa sela. Non, non je gou pou l ta pase pou l jwenn Jimmy. Wi, se non je gou pou l ta pase pou l jwenn Jimmy. Bagay sa nève m. Ay sista, m pa gen anyen cheri, ou konnen. On bagay ki te nan tèt mwen, hein. M wè w t ap pale pou kò w, sa w genyen? Non, on bagay ki pase nan mwen menm, epi m jis ap panse ansanm avè l, epi m tou antre nan dyalòg lan pou kò m. Enben cheri, sa n ap fè? Ann al ansanm avè m non. Enben ok sis. Nobody can stop, nobody can stop. M t ap rele w depi talè a la menn, si w okipe, jis talè a la m jwenn ou la menn. Men telefòn mwen w ap plede rele m, telefòn mwen ouvè nòmal bagay menn. Anyway, anyway, de tout fason, men sa n pral fè a menn. Se yon bras nou pral regle menn. Ou wè sa m di w la la? Kè n ap fè sa la? Kè n ap fè sa la? Se yon kote k gon bras sa menn. Menm ajan n ka jwenn lò, ou wè sa m di w la menn. Ah men n ap tou pase monchè, depi wè gen tout bagay sa n ap tou pase. Tout bagay paske nou swaf, ou wè sa m di w la nou swaf. Mwen m pa konn nan moun ki kan pèdi tan, ou wè si n ap fè l yon fwa, li ta pote m pi byen toujou paske bras la, se ou pou met may ou deyò paske yon vakawon p ap pote l ba ou kote w chita, ou wè sa m di w la, si w pa mache chèche l, ou p ap jwenn li, ou wè sa m di w la. Tout moun ki pa mache chèche w p ap twouve monchè. Mwen renmen sa, ou wè sa m di w la, mwen renmen, mwen pa sa fè madan fòkè m pa ka viv avè sa, mwen renmen lè m vire m jwenn yon madan fòkè k ap fè kaka m rale zam sou li, m tou pran l nan men l, pa nan tenten non menn. Ban m esplike w kot bras sa ye menn. Mwen pa ka nan jwèt non baz. Se yon boutik menn, ki gen tout bras sa yo ladan li. Ou wè sa m di w la? Ki zòn boutik sa ye la? Bon, yon kote k rele Santa Rosa, ou wè sa m di w la? Santa Rosa menm. Nou p ap nan bese tri, lè n rive, n ap rive, sa n ap fè a, n ap fè l yon fra. Nobody can stop, you know? Se ou konn kote a menn, m ap ansanm avè w paske ou konnen, ou konn depi w wè m sou lari a, m ap met cho, ou wè sa m di w la? M pa moun ki konn nan jwèt, ou konprann? M ap tou fè l, ou wè sa m di w la? M ap tou fè l, m pa nan tenten non mwen. Son fra l ye menn. Alò la m tou di w sa la menn, pou konn sa k ap pase patnè m, fò w pa pèdi tan menn, bò katrè edmi yo menn, m ap rekòl ou, wè sa m di w la, m ap rekòl ou, pou konn sa k ap fèt la menn, pou w anvayi sou mwen, Telefòn mwen disponib, telefòn mwen disponib, epi tou, depi w pa ka pa jwenn mwen, tou mache avè manch wi, wè sa m di w la, san manch nou pa brase san manch nou menm. Ou konnen m pa janm kite sa atè non menn, se sa k fè m pre la, la, e sa k fè m poze m la, paske m pa konn si m t ap jwenn ou la, ou rele m la menn, eki. M bouk ap sou ou la, la, ou konprann? Men manch lan, m pap kite sa atè mwen, se pou sa avè l pou m bay cho nan lari a. Ti pa la demen, m pral fè nèg frape m. Non monchè, pa gen bagay konsa non. Semèn pwochen yo la, fò m pull up, ou wè sa m di w la, pa gen kòb, si pa gen kòb, nou pap ka met kò nou deyò. Ou wè sa m di w la, menm yon megawat nou pap ka bwè non. Vye maladi deyò menn, vye maladi deyò ya, nèg pa ka, nèg pa ka fè, se sou lari a pou Okontrè, pandan maladi sa deyò a menm, nou pa nwi non, nou sou kont God la, men fò n brase kò. Fò n brase monchè. Wè sa m di w la, madanm pitit pou manje menm. Prezidan pa pote ba nou lakay la, wè sa m di w la, se nou k pou chache lari a, nou pa gen moun k ap ba nou, nou pa gen manman nou, nou pa gen papa nou. Se nou k pou chache may nou pou nou mete yon jan pou nou viv patnè, paske grangou a pa dous menm. Mwen m tou di w sa k ap fèt la patnè. Nan moman an la, pa gen nan bese triye, wè sa m di w la la, sa n jwenn nan se li n ap pran patnè. A men sa n ap fè. Tout bagay anfòm? Tèt frèt, tèt frèt. Men nou deja pale de mouvman an deja menn. M ap tann ou. Pa bliye manch ou menn. Tèt frèt monchè. Se sa k sipoze an premye menn. Paske lè nou rive se pow pow. Wè sa m di w la? Nou pa ka nan bese triye menn. Sa m jwenn m ap pran, sa m jwenn m ap pran. M pito, m jwenn telefòn m pran, m jwenn sa m jwenn nan m ap pran m pito brase. Ou tou di l wi. Ou tou di l wi. M pa pot mouri pou pyès moun nan lari a non menn. Ou tou di l. M pa pot mouri pou pyès moun nan lari a. Ay lè n bezwen ki kote n pral jwenn? Wè la nou pa ka nan bese triye patnè m pase fò nou regle bagay yo nòmal. Wè sa m di w la menm, se konsa bagay yo ye. A men mwen m lage. Se konsa bagay yo ye. Men pa gen pwoblèm. Nou si w lage, nou tou pale menm. Tout bagay that's it. Pa gen pwoblèm, mwen m lage. Tout bagay anfòm? Tèt frèt, tèt frèt. Respect. M lave lè a. Talè konsa. M pa konprann, m wè m soti, m soti nan yon bèl zòn, m wè se yon ekip nwa ki sot avè m la. M deja fè pil tan ap mache nan la. Yo pa menm janm menn. Ou pa panse ke M fè pil tan ap mache. Tout pa menm menn, tout pa menm menn. Jan w panse Ayiti a ye konsa se menm li ye menn. Jan w wè Ayiti a gen kote raje, gen kote se bon kote a, men isit se pa sa ye. Kòmsi jan m konn ap gade moun, m tande y ap di gon eta de kay ki rive nan syèl la, m kòmsi m wè yon ekip vye kay tòl bagay. A, Ah, n ale, mwen m pa konprann kote w ap mennen m nan kouzen. Ah, monchè, m pa konnen lakay mwen menm. Pues lo que subió. Nos hemos hecho miraditas, pero no sé. Kote kay la kouzen? Kay la sa kouzen la nan w ap viv? Oh, la m gen madanm mwen.